Si w potko abòne avèk chanèl la, pa ezite fè sa kounye a, aktive notifikasyon an pou w pa rate pwochèn videyo nou gen pou n poste. Salut tout abòne m yo, non pa m se Pa Fatige. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou ou kote ke mwen pral montre w kòman pou w aktive kòmantè ou genyen ki dezaktive anba videyo sou chanèl YouTube ou. Se yon bagay ki trè fasil. Yo toujou di nan vi an, pa gen anyen ki fasil e pa gen anyen ki difisil. Tout sa ki fasil pou ou, se paske ou wè l deja, ou konprann li, ou aprann li. Ebyen, jodi an, videyo sa a, m panse, an pasan, pa bliye pou abòne avèk chanèl la. Si toutfwa ou se yon moun ki nouvo, pa bliye kite yon like pou nou, kòmantè, sa yo ede nou fè travay lan, ok. M panse videyo sa ou kapab pataje l, voye l bay yon zanmi w ke ou konnen ki kapab nesesite videyo sa. Ebyen, mwen pral montre w kòman pou ou aktive kòmantè ou genyen ki dezaktive anba videyo sou chanèl YouTube. Premyeman, kisa w ap fè? W ap antre sou Play Store. Lè w antre sou Play Store epi ou annik ekri YouTube Studio. Men kòm dabitid, m konn ekri l deja, li parèt, m annik tape men m sou li, epi w ap wè YouTube Studio an monte. Si w potko enstale l, l ap tou ba w opòtinite pou enstale l, epi l ap tou ba w opòtinite pou antre pou aktive. Ebyen, jodi a, videyo a se yon videyo ki trè fasil. W ap annik antre sou YouTube Studio an. Lè w fin antre sou YouTube Studio, epi l ap parèt kòmsa. W ap gade anlè agoch la, w ap wè 3 ti ba, epi ou klike sou li. Lè w klike sou li, li parèt kòmsa, epi ou desann ou vini nan videyo. Lè w antre sou videyo, epi w ap jwenn tout videyo ou genyen sou chanèl YouTube ou an nòmalman. Ebyen, se la ou kapab wè konbyen like yon videyo pa w genyen, konbyen moun ki gade l, konbyen kòmantè, tout afè. Ebyen, kisa w ap fè? W ap annik antre sou videyo ou konnen kòmantè a dezaktive an pou w kapab aktive l. Mwen m antre sou yon videyo. L ap download. Ok, apre lè w fin antre sou videyo an, l ap parèt kòmsa. Lè l parèt kòmsa, w ap gade anlè nan imaj lan. Nan mitan imaj lan, w ap wè ti ba lan ki fèt, se kòmsi yon plim nan, yon kreyon an. Ebyen, ou tape sou li. Lè w antre sou li, l ap parèt kòmsa. Ebyen, ou vini nan paramèt avanse. Sa pral depan de lang telefòn ou an ye. Men telefòn mwen se sou pòtigè li ye. Ebyen, ou wè l make configuração avançado. Ebyen, pa w la, si se sou fransè li ye, w ap wè l make paramèt avanse. Epi, ou antre sou paramèt avanse. Sou paramèt avanse, ebyen, efektivman, kòmantè a te dezaktive. W ap wè kote ki make permitir comentários. Sa vle di, se la ou bay aksè pou yon moun kòmante anba videyo a, ok. Pa egzanp, ou wè la, videyo an, pèsòn pa t ka kòmante anba l, paske ti sa li sipoze koche. Pandan ke li koche, se lè sa a tout moun ap ka kite yon kòmantè pou ou anba videyo an. Men pa bliye, lè w fin koche li, ou sipoze al anlè a pou salvar. Ok? Sa vle di pou anrejistre l. Ebyen, lè w fin anrejistre l, ebyen, tout zanmi w yo, y ap kite kòmantè pou ou. Se lè sa a ou pral konnen travay w ap fè a si l bon. Pa egzanp, si gen erè nan videyo an, se alèd de kòmantè ou kapab fè plis efò. Ebyen, pa bliye, pa bliye, pataje videyo sa a, voye l bay yon zanmi w ke w konnen ki nesesite videyo sa a. Se te zanmi w, Pa Fatige. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw. Ret konekte. M ap di w mèsi dèske w te pran san w pou gade videyo an, men pa bliye pou pataje l avèk zanmi w ou konnen ki nan nesesite videyo sa a. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw.